Nou salye zanmi ki prezan isi a e legliz de Dieu de Gilbert, m kwè ki nan jèn, k ap tande menm mesaj sa a. Zanmi ki Ozetazini, espesyalman Reveran Pastè Méa Robert, Pastè Claude Pierre, ki fè nou konnen li totalman konsakre tan l pou li pase moman sa a dans le jeûne avèk nou. Tout zanmi ki branche sou radyo a, Facebook, YouTube, se pou Bondye beni w. Dispoze kè w. Nou pral li tèks tèm nan, sispann gade dèyè, gade devan. Philippiens chapitre 3, verset 12 au verset 15. Philippiens chapitre 3, verset 12 au verset 15. E n ap mande asanble a kapab ouvri Bib ou, ouvri Bib ou ansanm an Philippiens, aprè Ephésiens, avan Colossiens, avan Colossiens, w ap jwenn Philippiens. Et l'assemblée est priée de se lever pour lire ensemble avec nous l'épître aux Philippiens écrit par l'apôtre Paul pandan ke li te nan prizon. Li te ekri lèt sa, la lettre la plus personnelle de Paul, Philippiens. Tout le monde est prié de se lever pour lire ensemble la parole de Dieu en Philippiens chapitre 3, verset 12 au verset 15. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt, men m ap kouri sou kous mwen pou m wè si m ka mete men m sou kote m dwe rive a. Paske Jezikri, pou tèt pa l, fin mete men sou mwen deja. Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive a. Men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè, se pou m bliye tou sa ki dèyè m, pou m fè jefò pou m mete men m sou sa ki devan m lan. Konsa, m ap kouri dwat devan m sou mak kote m prale a, pou m ka jwenn rekonpans Bondye rele m vin resevwa nan syèl la gremesi Jezikri. Nou tout ki byen grandi nan lafwa, se menm lide sa pou n gen nan tèt nou. Men, si gen moun pami nou ki gen lòt lide sou kèk pwen, Bondye va fè yo wè pi klè sou sa. Pawòl Bondye. Mèsi, aswayez-vous. Alelouya. Père, dans le nom de Jésus-Christ, ki gen tout pouvwa, k ap renye e k ap gouvène au siècle sans fin. Nous élevons ton nom dans cette place. Toi qui es digne de recevoir la gloire, la puissance, la sagesse, la force et la majesté. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, ou menm ki sèvi pou nou, o Pè, kòm yon parapli nan move tan yo, ou sèvi pou nou kòm yon abri nan tanpèt. E maten an, Seyè Dye, ankò yon fwa, men pèp ou a ki rasanble devan ou, swa isi a, swa nan Jilbè, swa devan reseptè yo, nenpòt kote yo ye nan mond lan, se pou pawòl sa a touche yo e fè gwo mèvèy. Malad va geri, demon va chase, temwayaj nou va renouvle e non va glorifye dans le nom de Jésus. Amen. Twa bon amèn. M poko santi legliz. Yon pi bon amèn. Yon twazyèm bon amèn. E vwala. Bliye sa k dèyè w, gade devan w. Se de enperatif, youn negatif e lòt la pozitif. Bliye sa k dèyè w, gade devan w. Je veux démarrer ce matin avec la conclusion hier, la citation de David Joseph Maroney qui a dit, l'important, c'est pas d'où vous venez, ni où vous êtes, mais où vous voulez arriver. Se pa kote ou soti a, se pa kote ou ye a ki enpòtan, men se ki kote ou vle rive. E sa se trè enpòtan kòm kretyen, ou dwe konnen, ou dwe idantifye ki kote ou vle rive. Filip te vle devalorize Jezi paske Jezi se te moun Nazarèt. Lè yo di l, lòske disip la di l, men Jezi, men Sovè a, men Mesi a, Filip poze yon kesyon, ki kote l soti? Ou kapab wè ke lòm vle lye valè w a kote w soti. Ki kote l soti? Epi disip la di, Nazarèt. Filip di, èske gon bagay ki bon? Imajine sa, wi. Èske gon bagay ki bon ki ka soti Nazarèt? Epi òm de Dye a di, vini, w a wè. Filip poko parèt. Jezi di, men yon Izrayelit, men yon Jwif ki pa gen fwod anndan l, men yon nonm ki dwat. Filip di, kote w te wè m pou konn tout, kote w te konnen m pou konn tout bagay sa yo? Jezi di, depi lè w t ap vini anba figye a, m te gentan wè w. Menm kote a, Filip konfese, sa se vrèman yon pwofèt. M swete pou Bondye fè yon bagay nan lavi w pou yo sispann minimize w kote w soti a. E se pa Filip sèlman ki gen pwoblèm tyeke orijinalite moun. David te nan raje ak mouton yo. Frè l yo te vle minimize l lòske David di l ka konbat kont Golyat. Lè l di l ka touye Golyat, e frè l yo di, nou konn se yon ti bat kò ye, chèche kote w al chita. Men David pa t kite frè l yo entimide l, malgre l sot nan rak bwa, malgre l se dènye, men l konnen sa l vo, e l konnen sa l pral ye, paske David te gentan konsakre kòm wa. M ap di w sa jodi a, pa kite se yon pwofèt ki di sa Bondye, kote Bondye pral avè w, pa kite se yon moun k ap di w kote Bondye pral avè w, ou dwe konn kote Bondye pral avè w. Menm si w pa ka idantifye l dirèkteman, men gen de bagay Bondye moutre w fò w sispèk Bondye pral lwen avè w. Ban m yon amèn nan legliz la la. Pwofèt yo la pou konfime sa Bondye di m deja. Men se pa yon pwofèt k ap di m kot Bondye pral. Èske gen moun ki konprann sa m ap di a la? Gen moun tout tan l pa jwenn yon òm de Dye k pale sou tèt li, li pa kwè l gen valè kay Bondye. Mwen m vin di w menm si w pa jwenn yon pwofèt janm pwofetize, se pou w konnen w gen valè nan zye Bondye. Alelouya! Jozèf, malgre li te nan prizon, sa se kote l soti. Li soti, non sèlman li te nan prizon, Jozèf akize. Nou te ka di Jozèf te yon enkilpe. Jozèf te yon enkilpe, se yo di Jozèf fè kadejak sou madan Potifa. Yon nèg konsa, lavi l fini. E l nan prizon, li pran prizon pou kadejakè. E malgre sa, akizasyon, prizon pa anpeche l rive nan palè. Bay Bondye yon aklamasyon pou sa, hein. E lè l rive nan palè, e pa wè l al wè palè non, Jozèf devin premye minis. M di w yon bagay jodi a, e m ta renmen w di moun kote w la sa, di pase w pa ka bloke w ankò. Pale avè l, ankouraje l. Se pa medam sa yo pa okipe nou. Chèche yon lòt zanmi, di konsa, pase w pa ka bloke w ankò. Hein. Èske w kwè kote w soti pa ka anpeche w rive kote Bondye pral avè w la? Èske w kwè moun ki papa w pa ka anpeche w rive kote Bondye pral avè w la? Èske w kwè zòn ou leve pa ka anpeche w rive kote Bondye pral avè w la? Leve men w kriye, Gloire à Dieu! Hier, il était question d'une saine insatisfaction, c'est-à-dire une prise de conscience de notre état, de notre état où nous sommes maintenant. Il faut aussi un maximum d'efforts. Se sa nou te wè yè, fò w konsyan moun ou dwe ye a ou poko wè, ou poko ye l. E fò w fè yon efò. Se Paul l'apôtre, li di yon bagay, je cours vers le but. Et là, mesdames et messieurs, aujourd'hui, il est question de concentration. Nou pral pale de tematik sa, la concentration soutenue, ki se yon egzijans pou rive kote w vle rive a, yon egzijans pou kontinye mache san w pa gade dèyè, fò w gen konsantrasyon. E lè m di konsantrasyon, ou te ka di fokis. Menm pandan w ap pale la, ou p ap jwenn anyen si w pa konsantre. Se youn nan bagay dyab la fè pou l fè w antre sèch, tounen sèch, li fè w distrè pandan w nan legliz la. Gen moun menm si y ap pale la, li pa tande m. Pou gen moun olye l pa distrè, li pito chèche yon timoun ki pa pou li pou l jwe. E se dyab menm ki fè l. Gen moun pandan adorasyon, pandan priyè, pandan mesaj ap preche, li gon moute desann, san pa pral ko, li pa gen okenn kote l prale. Li distrè. E medam e mesye, nan tout Bib la, tout moun ki resevwa mirak, se moun ki t ap tann yon mirak. Tout moun ki resevwa quelque chose entre les mains de Dieu, yo te konsantre, y ap tann li rive. Konbyen moun k ap tann yon bagay maten an la? La concentration. Mete fokis ou. Ou konn ap priye, ou bliye sa w t ap di, wi. Sa pa konn rive w? Aprè sa, ou mande sa m t ap di la. Ou pa konn si w di bon bagay, ou pa konn si w di vye bagay. Ki sa k pase? Pandan w ap priye a, ou dekonekte. Afè konsantrasyon, pa eseye m ap pale w la la. Fò w pran l oserye, ou dekonekte. Dirijan an k ap dirije devan la, l pèdi nan kantik la, malgre l konnen l, wi. Pandan l ap dirije a, epi l gon bagay ki pase nan sèvo a la, epi gon dekonsantrasyon ki fèt, menm kote a l bliye sa l t ap regle. La concentration. E lè w konsantre, lè w konsantre, konsantrasyon soutni, se lè sa a ou kapab rive devan. E se sa k fè, Apot Pòl di nan tèks la, ann gade l avè w, Filipyen 3, gen moun konnen k pa nan afè Bib a moun, yo menm depi yo danse, yo swe, yo pa nan afè Bib. Nan vèsè 13, e la n ap chita maten an. Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè. Wè, sa vle di pa gen moun avèk mwen, pa gen moun konsantre. Wi. Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive a. Men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè. Se pou m bliye tou sa ki dèyè m, pou m fè jefò. Wè l, pou m fè jefò pou m mete men m sou sa ki devan m nan. Men sa m bezwen an nan vèsè 13 la, se dezyèm pati a ki di, men mwen gen yon sèl bagay pou m fè. Fransè a di, je fais une chose. Mwen renmen nan fransè. Je fais une chose. Mwen gen yon sèl bagay pou m fè nan lavi. Depi m leve, manman m toujou di, chen gen kat pye. Konplete l si w konn pwovèb sa a non. Li pa ka kouri nan kat chemen. Sa vle di, depi w gen de bagay w ap fè an menm tan, tan w ap pèdi. Se yon sèl bagay ou ka fè. E se yon krim lè w tande yon nèg di w l mason, li masonn chapant, li ferayè, l plonbri, l sesi, l se. Manti l ap fè wi. Ou pa ka tout bagay yon sèl kou. Se konsantre w si w ap aprann yon bagay, aprann li byen. Ou pa ka toutis. Ou pa ka toutis. Apot la di m gen yon sèl bagay pou m fè. Sètadi, pandan w ap tande m nan la, si w bezwen mesaj la pote fwi nan lavi w, pa fè de bagay. Reponn mwen nan legliz la, silvouplè. Reponn mwen nan legliz la. Genlè moun dèyè yo pa tande anyen. Ou pa ka fè de bagay, se yon sèl pou fè. Nou rele sa konsantrasyon. Ou pa ka priye epi ou nan Facebook. Ou pa ka ap adore ou nan Facebook. Se swa w nan youn oubyen ou nan lòt. Ou pa ka ap kondwi epi w ap tyat nan telefòn. W ap fè aksidan. E lè sa e pa dyab ki leve dèyè w, se ou menm ki rayi vi w. Èske m mèt kontinye pale, hein? Ou pa ka ap kondwi, epi, ou konprann, tout tan w ap kondwi, w ap gade agoch, w ap gade adwat. Retwovizè yo met nan machin nan, yo pa la pou gade agoch, gade adwat. Yo mete l pou lè w vire. Sètadi, yon chofè k ap kondui, tout tan je l nan retwovizè, l ap fè aksidan. Apot Pòl di, m ap kouri dwat sou mak ki devan m nan jiskaske m rive. Gen yon pakèt moun la k an reta nan lavi yo paske yo pa fokis. Gen yon pakèt moun la k an reta nan lavi yo paske yo pa konsantre. Lè m te nan reto filo, m pa t double klas. Se pa menm jan ak ti jèn jodi a non, paske yo distrè. Pa gen konsantrasyon. Ou wè jodi a timoun al lekòl depi a 7 è di maten, 4 è aprè midi li pa konn yon mèd. Pa nan ti pwoblèm nou ye la non. 4 è, 4 è aprè midi timoun ap sot lekòl, 8 è di maten, epi l pa ka remèt anyen. E se twòp bagay ki distrè timoun yo, yo pa konsantre. Nan tan pa m, pa t gen bagay Facebook, YouTube, TikTok. E chak jou dyab la menm vin a yon nouvote pou l distrè moun. E gen de lè, nan lekòl la, yo pa vle yo, men yo fè yon jan, anba ban, y ap distrè. E sa k rèd la, menm nan legliz tou, moun yo distrè. E pa de twa moun pandan yo nan legliz yo nan Facebook non. Se sa k fè w ap kase lestomak ou konsa, dirijan. Moun yo pa sou bò moun. Gen de kantik yon dirijan lage, li pa t nan kòve ankò non, moun te beni deja wi. Lè nou distrè, pawòl pa travèse nou. Paske byeneme, de zòrèy ou gen dwa kanpe, ou pa tande anyen. E lè w konsantre, w ap tande m la pa egzanp, ou konsantre, gen bagay mwen di, menm si m pa di lapè avè w, w ap di m amèn. Paske w tande. Men lè w chita la, w ap kalkile a manje timoun lakay. Gen youn menm si l la, l ap kalkile a pwa l met sou dife. On nonm ap priye nan yon legliz, pandan l ap priye, gen yon zanmi bò kote l la tande yon madanm k ap priye, yon zanmi bò kote l la tande l ap di, pa ti chen, pa ti chen. Nan priyè a wi. Nan priyè a li ye wi, li distrè. E kisa k pase pastè? Li di lè l ap di pa ti chen an, se nan yon vizyon li gentan tonbe. Li wè vyann li kite nan dife. E pa blag m ap ba ou non kretyen. Vyann li kite sou dife a pandan l vin nan sèvis la, kisa k pase? Li wè chyen. Aprè ou tande pa ti chyen anndan priyè a. Li distrè. Sa fè pastè, gen moun nan li di yo fè vizyon nan legliz, e pa bon vizyon non. Se distrè l distrè nan sèvis la, dòmi pa ta avè l, depi w nan dòmi fò w fè rèv wi. E pa tout vye rèv ou fè, tout vye sonj pou pran pou ki soti nan Bondye non. Chèche yon moun di w distrè twòp, pale avè l silvouplè. Chèche yon lòt ankò, di pa kite w distrè. Apòt la di je fais combien? Une chose. Kisa l ye? M ap gad, m ap bliye tout sa ki dèyè m e m ap gade devan. M mande w jodi a, avan w soti la, kanta sa k dèyè w ki bloke lavi w, n ap voye tout jete pou nou konsantre nou pou devan. Je fais une chose, la concentration. Tande sa pastè, le révérend pasteur John McCarthy, qui a beaucoup écrit nan yon kòmantè, li di, ce sont les personnes concentrées qui réussissent en athlétisme. Les personnes concentrées réussissent en athlétisme et dans toute autre entreprise de la vie. Bien des gens touchent à tout, mais n'arrivent à rien. Bien des gens touchent à tout, mais n'arrivent à rien. Ou gen dwa leve yon jou manyen yon pakèt bagay nan kay la, poutan, lorsque le soir rive, ou wè w pa regle anyen. Paske ou au four et au moulin, ou à gauche, ou à droite. Finalman, ou pa regle anyen serye. Ou sipoze konsantre w, ou fè yon bagay. Menm yon biznis ou genyen, fò w kreye tan pou biznis la. Ou pa ka gen yon biznis, chak jou ou leve ou fèmen, paske se a tèt ou w ap travay, ou nan mòn, ou nan jèn agoch, ou nan jèn a, w ap pran yon jou pou jene, ou pa ka chak jou nan jèn. Biznis ap kraze. Lè moun nan vin achte l pa wè w, kounye a l gentan kreye yon lòt kliyan. Moun legliz sòt twòp. Nan pran pòz ou Bondye w ap chèche. Bondye menm ba w nanm, fò w gen nanm sou ou. Bondye mande pou priye, li pa mande pou fè tout vi w ap priye, fò w travay. E nan Ansyen Testaman, Bib la di, tu travailleras 6 jours 6 jou, et le septième jour, w ap repoze. Sètadi ke, menm si ou wè legliz la gen 40 jou, frè, ou gen biznis, yo pa mete 40, tout 40 jou a pou ou, non. W ap chape poul la, ou vin pou 2, 3 jou, yon semèn, epi apre sa, ou tounen nan aktivite w. An, ou konnen w ap ranje kò w, fèmen yon biznis pou 40 jou, epi ou p ap gen biznis, mon frè. E lè sa w vin anmède tèt òm de Dye pou de do priye biznis kraze, li kraze, li kraze nèt o non de Jezi. Mède moun twòp. Je fais une chose, tout nèg ou wè, gon pakèt moun nan vil la, oubyen nan peyi a, gran nèg, yo di e nan dyab y ale, e pa vre non, yo konsantre. Sa y ap fè a, yo ba l valè. Yo gen tan pou li. E menm madanm ou pa gen tan pou li, w ap pèdi l. Menm si w te pastè, ou pa gen tan pou madanm ou, lòt nèg ap ba l tan. Ou gen mari ou pa gen tan pou li, w ap pèdi l. Ah, pa gen moun avèk mwen nan legliz sa la. W ap pèdi mari w paske w pa gen tan pou li. Ou pa gen tan pou fè manje, ou pa gen tan pou lave, ou pa gen tan pou pwòpte kay, w ap pèdi mari w. E gen fanm menm, fanm ki pa gen mari pa yo, pa gen fanm gen lanmou pase yo. Yo gen lanmou, paske yo pa gen pa yo. Je fais une chose. Men yon mennaj ou genyen. Ou pa gen tan pou li, w ap pèdi l. La concentration, c'est le secret de la réussite. M t ap di w talè a, lè m te nan Reto Filo, mwen avèk ekip mwen, lè nou te gen gwoup de travay, Pastè Eddy, nan epòk pa nou, ou konprann, w al travay, frè, minwi, 1 è di maten nan ba poto limyè n ap bat bèt, wi. E jodi a, Facebook, YouTube pa bay timoun yo tan sa a, non. TikTok, kiyès timoun la k konn ap travay tout minwi? Leve men m wè. Pou ka pase. Ou pa wè kon se te nan nou la, nou te nan ti lise nou, n al lekòl a 8 è, fò yo lage a 1 è mwen ka, paske dezyèm sik la fò l antre. 1 è mwen ka yo lage. Epi nou fò pase moun ki nan lekòl 8, 7 è, 4 è a wi. Gade nan yon tan n ap viv. Pwoblèm konsantrasyon. Medam e mesye, John McCarthy di konsa, yon pakèt moun manyen yon pakèt bagay e yo pa regle anyen. Nan vi w, si w ap fè yon komès, fè yon komès. Sispann manyen agoch, manyen adwat. Apòt la di, je fais combien? Une chose, pa de, pa de, pa twa, une chose. Medam e mesye, Bondye rele Jedeyon pou l al delivre moun Madyan. E Jedeyon genyen 32 000 sòlda. E Letènèl di yo twòp. Ba yo nouvèl, tout moun ki pè, tounen lakay yo. Tout moun k ap tranble. Genyen 22 000, m kwè, ki tounen la. E sa, frè Junior? 22 000 tounen lakay yo paske yo pè. Paske moun ki pè pa ka al nan batay. Ou wè lè w pè, tout malè ka rive w paske w pè. Lè w pè malad, maladi vin jwenn ou pi vit. Dabò, moun ki pè maladi, maladi a poko vini, li gentan pran kabann. Li gentan fè tout moun konnen l malad. Tout moun nèt konnen, Facebook konnen, YouTube konnen l malad. E maladi a menm, tout tan w fè piblisite pou li, kote moun yo, kote moun yo? Se konsa l ap gran. M mande w se pou gen rezistans. Gen bagay w ap soufri l anndan w, ou pa deklare l ak bouch ou. E gen maladi menm si doktè di w fè l, poko kouri di moun ou fè l. Paske lè w di l ak bouch ou, ou konfime l. Gen yon òm de Dye, doktè al, l al kay doktè, yo di l fè kansè. E doktè ba l 3 mwa pou l mouri. E misye ale, li rele kèk frè legliz li. Li pa di sa doktè di l. Li di, m bezwen nou pou 3 mwa de priyè. Tanpri, rann mwen sèvis sa. M bezwen pou nou kenbe m 3 mwa nan lapriyè. Misye pa di pou ki. Ou wè, 3 mwa pou l mouri, kisa l fè li menm? 3 mwa dan lapriyè. Epi, chak jou vre, yo gen yon randevou fiks, priyè. Randevou fiks, priyè. Aprè 3 mwa, lè l tounen lopital, doktè di l pa wè tras kansè a. Bay Bondye yon aklamasyon pou sa. Wi, e pa tout bagay yo di w pou kou w ap repete l non. Menm si paran w te di w p ap janm moun, piga w janm di sa pou tèt pa w non. Okontrè, se pou chavire pawòl la. Se pou chavire l. Nan 10 000 sòlda k rete, Letènèl di Jedeyon, m pa fye yo. Desann bò dlo avèk yo. Se la nou pral fè yon triyaj. E la nou pral teste pou nou konnen kiyès ki konsantre epi kiyès ki distrè. Paske sòlda distrè pa ka al nan batay. Mwen lè m gade, lè mwen gade sa nou gen la ki rele lapolis la, kè m fè m mal pou nèg yo wi. Paske ou pa, m pa pase nan akademi, men lè m pase nan bon peyi, m wè kijan polisye konpòte yo. On peyi chaje a gang, ou pase nan yon pòs polis, ou wè tout nèg tèt atè nan telefòn. Tout nèg tèt atè ap chat. Pa gen youn ap veye lòt. Ah, Bondye k ap pwoteje yo. Yo distrè. On moun ki se, depi w se chèf, w ap veye anwo. Ede m non legliz la. E jan tan ye la, m ap mande w sa. Menm lè w moute machin, ou pa ka fè tout tan w nan telefòn nan. Fò w ap veye. Paske peyi a frajil. Veye anwo, veye anba. Gon dam, yo, m aprann yo kidnape, kè m fè mal pou dam nan, yon malerèz. E pandan m te bò lekòl frè a, anba a, epi lè yon moun s on patwòl, vit fime kanpe. Epi, oh kliyan, kliyan, dat m pa wè w, kliyan, bagay sa yo. Mesye a desann vit li pou l ap di kliyan, ou pa sonje m konn achte nan men w? Madanm nan menm li pran vre, li kite m, bèl pawòl yo distrè l. Ou konprann? Epi, mesye a di, ki kote w prale? Li di, m pral tèl kote, m pral chèche yon bagay. Li di, vin moute, m pral lage w. Nan yon peyi kriminèl konsa, l moute machin nan vre pou y al lage l. Li pa konn moun nan non. Li distrè. Chèche yon moun di, veye anwo, veye anba. E pandan ke l moute patwòl li, lè l gade l wè yon seri de bandi anndan patwòl la, e menm kote a nèg yo flite yon bagay sou li, yo gaga li, epi yo bande zye l. Yo bande zye l. Lè l gade l tonbe nan baz lontan. E non sèlman n peye 200 000 dola, yo bat li byen bat. Paske lè l rive gwo chèf la vini, tout sòlda leve kanpe pou salye kòmandan, li menm li pa konn prensip la, l chita. Li ret chita, yo touye l ak kout baton paske l pa leve pou l salye kòmandan. Nan tan n ap viv la la, se yon tan pou tout moun pridan. Se yon tan pou ap veye. Èske gen moun avèk mwen la, en? Se yon tan pou ap veye. Se, ou dwe menm pridan avèk moun ki pran pòz yo renmen w, wi. W ap viv nan yon tan kriminèl, wi. Gen moun ki nan vwazinaj ou a la, poutèt w ap pwogrese, epi se yon antèn li ye pou ou pa konnen. An, nan tan sa a, ou gen yon timoun ki fè dezèdtan deyò, ou pa konn si l anwo, ou pa konn si l anba. Non, veye anwo, veye anba. Nèg Jedeyon yo genyen yon gwoup nèg ki met ajenou, met ajenou, y ap pran dlo. Yo met ajenou, y ap nan sous la, y ap bwè dlo. Epi gen yon lòt gwoup menm menm ki met zam yo anba bwa yo. Zam yo anba bra yo. Epi y ap pran dlo ak men yo. Tout tan y ap pran dlo, y ap veye anwo. Ki sa k pase nan batay? M dwe bwè dlo menm nan batay. Jodi a, m ap mande w, menm si w nan mache a, se pou w konnen w nan batay. Menm si w ap vann, se pou w konnen w nan batay. Veye anwo, veye anba. Leve men w kriye alelouya. Letènèl di Jedeyon, tout nèg ou wè k te met ajenou pou bwè dlo, voye tout lakay yo. Men tout sòlda ou wè k t ap lave dlo tankou chyen, k ap pran dlo a men yo, k ap bwè, mete nèg sa yo sou kote, se avèk yo m pral delivre pèp mwen an. Yo te konte yo jwenn sèlman 300 nèg, 300 kalifye, 300 k pa distrè. Mwen dwe travay, men fò m konsakre. Mwen dwe gen madanm, fò m konsakre. Mwen dwe vwayaje, fò m konsakre. Lapè Bondye avè w, kretyen yo. Pa kite anyen distrè w. M sou batay. Il est une sainte guerre, il est un combat entre le ciel, entre le mal. Donk, mwen, m ap pwofetize sou lavi w jodi a, se pou w mache tou ranpli. Paske gen nan bagay ou pile ou pa t konnen, pandan w pile, se pou Lespri a sezi w. Men si w distrè, ou pa wè gen moun, avan pou l kòmanse yon priyè, fò l chante senk kantik. Li dekonekte. Lè w konsakre, lè w konsantre, ou prè pou priye a nenpòt kan. Menm si yo te rele w se yon demon, pa gen enpòtans. Li pa nesesè pou al chante de kantik pou rale lespri. M toujou pare. Toujou sou batay. Leve men w kriye glwa. Gade sa yon otè enkoni, misye di, li di, la plus grande sagesse de la vie est la concentration. Et la plus grande folie, c'est la dissipation. La plus grande sagesse de la vie, c'est la concentration, et la plus grande folie, c'est la dissipation. Le mot dissiper, le verbe dissiper signifie se laisser distraire. Moun fou, moun ki pa ka kenbe, ou konprann, ki pa konsantre pou anyen. Byenneme, nou gen anpil pwoblèm. E sa k fè nan lavi, gen bagay ou vle reyalize, fòk ou aprann neglije kèk bagay. E gen bagay mwen neglije, se mwen menm menm ki dakò pou m neglije l. M pa ka satisfè tout moun. M pa ka fè tout bagay nan yon jounen. Gen bagay mwen dakò pou m kite. Lapè Bondye avè w, kretyen yo. Yo rele sa neglijans planifye. Gen de apèl ki fèt. Dabò, tankou yon nèg tankou m, si tout jounen m rete la nan mesaj WhatsApp, m p ap regle anyen non. E lè w ekri m ou wè m pa reponn ou, menm jou a w fache ou pa ekri m ankò, sa fè gade w. Si w pa ekri m, m ap viv. Moun nan pa ekri w, ou poko reponn, li wè w, li gentan fache. Men yon òm de Dye se yon moun okipe. Mesaj la gen dwa moute entènèt mwen ouvri, mwen wè l, m poko ka tande l. M angaje. M angaje, e m dwe angaje menm. Se moun ki voryen p ap regle anyen pou lavi yo. Fò angaje. Tout moun Bondye pran nèt, tout te angaje. Tout te gen yon pwofesyon. Moyiz, se te bèje. David, se te bèje. E si m tonbe dans le Nouveau Testament, Pyè, pechè pwason. Andre, pechè pwason. Matye, pèseptè de kontribisyon, etsetera. Se moun ki angaje Bondye toujou rele. Yon kretyen se yon moun ki angaje. E nan sa m angaje a, fò m veye pou m pa distrè. Alelouya. Pou m kapab konsantre m sou sa m ap fè a la. Byenneme dan le Senyè, konsantrasyon m ap pale a, li gen de aspè ladan l. Apot Pòl rale de aspè nan konsantrasyon. Gon aspè negatif e gon aspè pozitif. Premyèman, li di konsa, mwen bliye tout sa ki dèyè m. Donk sa se aspè negatif. Mwen bliye tout sa ki dèyè m. Donk, nou ka di konsa, rester concentré en oubliant ce qui est en arrière. Pou konsantre nan levanjil, pou rive kot Bondye pral avè w, fò w koupe fache avec le passé. Il faut rompre avec le passé. E lè m di le passé, le bon et les mauvais moments. Le bon et les mauvais. Mwen rompre avèk yo. Gen de eksplwa m fè dans le passé. Si m rete ap kontanple yo, m rete ap glorifye yo, m p ap kontinye avanse. Lontan, lè papa m t ap leve nou, lè n ap travay avè l, li ban nou sekrè. Li di, lè w ap travay, pa gad sa w fè dèyè. Li di, tout tan w ap travay, pa gade dèyè. Paske depi w gade dèyè, kisa k ap pase? Pa dekouraje ankò non. Ou wè w tèlman gentan fè, epi w di, bon, demen m a tounen. Li di w, lè w ap gade dèyè, ou wè w gentan lage yon pakèt zèb atè la, oubyen ou gentan travay anpil, ou dekonsantre. Li di, gade devan, lòske 4 è a rive, n ap tèmine, ou a wè sa w fè. Se lavi menm ki konsa. Si w ap kontanple eksplwa w fè, w p ap kontinye fè eksplwa. Se pou w mèt bliye ke w te fè eksplwa pou w fè eksplwa pi rèd. Paske nan Bondye se eksplwa aprè eksplwa. Avec Dieu, kote nou, kote nou? Avec Dieu nous ferons. Se pa un exploit, men se des exploits. Leve men w kriye eksplwa pandan sèt fwa sou lavi w. Avèk konsantrasyon. On twazyèm fwa, on katriyèm fwa, on senkyèm fwa, on sizyèm fwa, on setyèm fwa, eksplwa! Avan m mouri, fò m fè des exploits. Se Bondye m ap sèvi a, se yon Dye ki fè eksplwa. Il faut rompre avec le passé. M genyen de tèks la, teknisyen ap ban nou, Women 8, vèsè premye, epi Ezayi 43, vèsè 18 a 19. Y ap ban m Women 8 la, Women 8 premye a dabò, e m ta renmen w li l avèk nou. Gade l nan ekran. Y ap ban nou l an kreyòl sitou. Pou moutre w si w vle avanse, aspè negatif la fò w pran nan konsantrasyon, se koupe fache avec le passé, rester concentré en oubliant ce qui est en arrière. Women 8, vèsè premye. Si yo poko jwenn nou, nou menm n ap avanse. Nou tout la konn Women 8, vèsè premye. Kisa l di ankò? Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Sa ki enpòtan, il n'y a donc, kilè? Maintenant. Kreyòl la di koulye a. Wè, koulye a, pa gen, nanpwen okenn kondanasyon pou moun ki, men frè Jackson ban nou, pou moun ki fè yon sèl kò Ak Jezi Kris. Kounye a. Donk, yè, m te ka kondane, men kounye a, m pa kondane ankò. E pa m pa jwenn moun avèk mwen, e pa m pa jwenn moun avèk mwen la. Yè, m te ka kondane, men jodi a, m libere. Bon, semèn dènyè, m te ka kondane, men jodi a, m pa menm moun nan ankò. Moun ki libere, leve men w kriye glwa! Alléluia! Il n'y a donc maintenant, la vie chrétienne pa chita sur le passé, la vie chrétienne chita sur le présent. Dieu pa teni kont de pase w. Bondye pa teni kont de kantite fwa w tonbe. Se pa sa ki enpòtan pou li. C'est maintenant. Mwen renmen chante kantik sa ki di, et si parfois j'ai succombé, et non, si dans le mal je suis tombé, son nom puissant m'a relevé, précieux nom de Jésus-Christ. 2 Corinthiens 5, 17 di konsa, si quelqu'un est en Christ, qu'est-ce qui arrive? Il est une nouvelle. Les choses anciennes sont et toutes choses, bagay lontan yo disparèt. Se bagay nèf ki pran plas la kounye a. E gen yon sèvitè menm ki chante, li di, moun ou konnen mwen te ye yè a, m pa menm moun nan ankò. Lavi m chanje. Moun ou konnen m te ye a, m pa moun sa ankò. Konbyen moun Bondye chanje lavi yo maten an la, hein? Konbyen moun Bondye chanje lavi yo maten an la, hein? Konbyen moun Bondye chanje lavi yo maten an la? M santi m pwofetize sou tèt ou. Relasyon w te gen ak dyab la, l kraze deja. Alelouya. Vye rèv sèkèy ou te fè a, l kraze deja. Amèn, amèn, amèn. Kontra paran w te fè sou lavi w la, li kraze. Malerezman, menm nan levanjil, yo vle lye lavi nou avèk le passé. Menm nan levanjil. Se gen de nèg ou kontre, l al depi lontan, w potko menm konvèti, pou l al chèche konn kisa w te fè. Epi pou l di w se sa k kondane w. Men kot 2 Korentyen 5, 17 la? Sa m te fè lontan pa ka konda. Bondye libere m, li libere m. Leve men w pouse yon kout alelouya si w kwè sa. Wi, e ènmi an, lè l bezwen kondane w, lè l bezwen bloke w, li rele, li rale pase w met devan w. Gen moun menm joure l ap joure w, se pase w li rale met devan w. Ah, èske gen moun avèk mwen la? Èske gen moun avèk mwen la? Li rale pase w met devan w pou l vekse w, pou l desann ou. Oh, kilè w te gentan tout moun sa a? Li kòmanse site ba ou. Men m souvan di nou sa, yo konn sa m te fè, yo pa konn sa m pral fè. Yo konn kote m soti, yo, ede m non, ede m non. Yo konn kote m soti, yo pa konn. Ou pa konn kote m prale. Ou pa konn destine m. Ou konn konbyen fwa m tonbe, men ou pa konn depi kilè m leve. Ou mèt te kritike m, m ap rive kote m prale a. Leve men w kriye glwa! E m ap mande w yon bagay jodi a. Tout moun ou wè k ap rale pase w pou yo desann ou, evite moun sa yo. Evite moun sa yo. Se sa k fè gen de lè nan lavi l mande pou chanje katye. A se yon sekrè m ba ou la wi. Gen de lè l mande pou chanje katye. Paske gen moun depi l te konn istwa w la, ou pa ka, ou pa moun pou li. Li konnen tèl bagay te rive w, ou pa ka moun pou li menm nan lavi. Poutan Bondye pa teni kont de sa k te pase. Ann nou repran vèsè a non. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Mesye pastè di, si pase te konn kondane moun, premye moun ki pa t dwe sou moun se Pòl. Pòl fè twòp. Et Paul devint le plus grand apôtre du Nouveau Testament. Bondye pa teni kont de sa w pase. Leve, gade moun ki bò kote w la, di, sispann gade dèyè, gade devan w. Ezayi 43, Ezayi 43, èske tèks sa nou ban mwen la, hein? Ebyen, kounye a ban m Ezayi 43, men diminye size la, paske l twò gwo pou moun yo ka wè l. Ezayi 43, vèsè 18 a 19, m bezwen tout moun konsantre e fokis sou tèks sa a. Pou wè sa Bondye di ladan l. Ou, si w gen Bib nan men w, si w gen yon Bib nan men w, ouvri l pou w wè sa m pral di w la. Paske gen bagay Bondye di w make l, se pou ou l ye. Ezayi 43, vèsè 18 a 19, sa se yon bòn nouvèl. E Lesenyè voye pou ou maten an. Ou pa bliye l. Li di konsa, li di konsa, men sa Seyè a di. Alelouya. Men devan nou an, wi. Petèt sa pa ka diminye. Men sa Seyè a di, ki sa l ye? Pa chita ap chonje tan lontan. Pa chita ap chonje tan lontan. Mwen renmen sa. E m pa ka tande lè yon moun di m tan lontan te pi bon. Manti. Si m al chèche tan lontan, se pa tan m ta janm vle tounen nan vi m menm. Menm si w wè peyi a eta l ye la, jodi a pi bon ke yè. Poukisa, pastè? Lontan, lontan, te pi bon, men mwen menm m gen kay dal, papa m pa t ka fè kay dal. Malgre sak siman 300 dola, anpil nan nou fè kay. Lè sak siman t ap vann 50 santim, moun pa t ka achte l. Sispann panse a tan lontan. Panse a tan k ap vini an. E menm si w wè Ayiti ap desann, kot Bondye pral avè m nan, m ap rive la kanmenm. Bon, m santi m pale sou tèt yon moun la, menm si sak siman te vann 3000 goud, w ap gen kay kanmenm. Paske à l'Éternel la terre, le monde. Leve men w kriye glwa! Hein? Tan lontan te pi bon, pastè, chak dimanch pou nou manje yon ti diri. Chak dimanch gen de lè yo melanje la mayi, yo melanje la pitimi. Men jodi a nou manje diri 2 fwa pa jou. Nou manje diri, n ap jete diri. Malgre mamit la vann prèske 1000 goud, m pa konn si l pa pi chè, 1000 goud menm. N ap manje l. E n ap manje l pi rèd. Bondye di, kisa? Pa chita, kote nou, kote nou? Pa chita ap chonje tan lontan. Pa chita ap kalkile sou sa ki fin. Waw! Kenbe sa wi, byenneme. Pa chita ap kalkile sou sa ki fin pase. Gen moun menm nan legliz la li ye la, men nan machwè. Wè, chita men nan machwè. L ap kalkile avèk bagay ki pase. Depi w ap kalkile le passé, se dlo k ap ponpe nan zye w. Depi w ap kalkile le passé, ou pa ka dòmi nan kabann. Depi w ap kalkile le passé, manje nan men w pa ka manje. Bondye voye di w maten an, sispann kalkile sou sa k pase. Sa k pase, pase deja, panse a demen w. Lapè Bondye avè w, kretyen. Non sèlman n di, amèn, pa rete ap kalkile sou sa k pase, vèsè 19 la ban nou yon pwomès. Men, m ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja. Nou pa wè li? Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a. Konbyen moun ki resevwa pwofesi sa a maten an la? Mwen pral fè gwo dlo koule nan savann nan. Leve men w kriye alelouya. Bondye voye di w maten an, sispann kalkile sou sa k pase. Gon wout tou nèf ki pral trase. Sispann kalkile sou sa k pase nan tan lontan. Bondye di gon bagay tou nèf li pral fè. E l kòmanse rive. Gen moun k ap koute m la k pran sant yon bagay ki pral rive. Ou fè sonj lè w wè l nan wout. Ou pran sant li pral. Gen de kontak ou wè w kòmanse genyen, ou pran sant gon bagay ki pral rive. E je vous garantis, menm si w ap fè move rèv, sa Bondye vle w ye a, w ap ye l kanmenm. Menm si moun legliz pa vle wè w, sa Letènèl di sou vi w la, w ap ye l kanmenm. Leve men w pou son kri devan Bondye. Sispann kalkile. Alelouya! Yon bagay tou nèf ki pral rive. E sa k fè, amèn wi. Glwa a Jezikri. Anpil legliz paralize. Legliz yo paralize espirityèlman avèk rankin, rankin sou sa moun te fè w. Gen moun k ap repete bagay ki pase 2 zan. Tou, ou anreta nan lavi w. Alò, pou yon bagay pase 2 zan, 3 zan, w ap repete l toujou. Gen moun k ap repete bagay ki pase depi 10 an. Chèche yon moun di sispann pale de bagay lontan sa a. Pale avè l pou nou, pale avè l. Bagay sa a pase twò lontan. Bay vag! Yon kretyen dwe aprann bay vag. Yon kretyen pa k ap souliye tout ti detay. Fò w aprann bay vag. Gen bagay moun nan fè w konprann li, ou fè tankou w pa konprann li. Gen de moun ki pase sou w k pa salye w, ou wè l pa salye w, men ou ba l vag. Fò w bay vag. E si w pa aprann bay vag, w ap kraze fwaye w. Yon pastè k pa aprann bay vag ap kraze legliz. Si w ap met aksan sou tout ti detay fidèl fè, ou p ap gen moun anndan legliz non. Fò w aprann bay vag. E pa tout bagay timoun nan fè, ou gentan ap rale sentiwon. Gen bagay fò w bay vag. Chache yon moun di fò w aprann bay vag. Wi, anpil moun legliz yo tiran, anyen pa janm fini pou yo. Wi, ou kraze gwoup poutèt sa, ou soti nan gwoup poutèt sa, y al chèche w, ou di mizè moun sa, ki bay vag, chache yon moun di bay vag, bay vag, bay vag. Les choses anciennes sont passées. homme. Legliz, m t ap di sa. Mwen renmen yon nonm tankou Ezaou avèk Jakòb ki ban m yon leson pou lavi. Mesye, la enterese m. Nèg yo gen yon bagay ki pase antre yo. Jakòb vòlò dwa denès Ezaou. Epi Ezaou, Jakòb rive lè pou l tounen lakay. Byeneme, Ezaou pran nouvèl Jakòb ap vini. Ezaou ap mache kontre Jakòb avèk 400 sòlda. Ezaou ke Jakòb ki konnen se yon entèlijan li ye, li konn kouri. Nan sware, yon zanj kase hanch li. Misye pa ka kouri ankò. E pandan bagay la pase lontan, Jakòb marye, li gentan gen gwo pitit. Ezaou di fò m touye l kanmenm. Poutèt dwa denès mwen vòlè. Pandan Ezaou ap vini, Jakòb wè l de lwen. Jakòb bezwen yon rekonsilyasyon. Jakòb di fò l bay vag. Epi Jakòb met ajenou sèt fwa. On premye fwa, on dezyèm fwa, on twazyèm fwa, on katriyèm fwa, jiskaske l kontre avèk Ezaou. Lè l fin kontre a Ezaou, epi nèg yo pase men nan kou. Ezaou pa ka kenbe ankò. Èske legliz avèk mwen la a? Aksyon sa a Jakòb fè a, Ezaou pa ka kenbe ankò paske l desann. Epi nèg yo pase men nan kou, yo rekonsilye. Nèg yo di, monchè, Jakòb di, monchè, Ezaou di, monchè, fò n al antere papa nou k fin granmoun. Nou pa nan kont ankò. Lapè Bondye avè w legliz la. Alelouya! Si w vle rekonsilye a mari w, fò w bay vag. Si w vle rekonsilye a madanm ou, fò w bay vag. E moun ki gen rankin nan kè l, menm si yo priye pou ou, w p ap geri. Konbyen nou pi bon amèn nan legliz la la? Moun ki p ap padone p ap geri. Se lahèn bloke gerizon. E moun ki gen lahèn nan kè l, menm nan figi l, li parèt. Dabò, si w entèlijan, gen de vizaj yon moun ba w, fò w pridan avè l. Wi, fò w pridan avè l. Paske vizaj sa vle di kèlke choz nan kè l. Medam e mesye, m te di sa yon sèvant, yo di lahèn se yon pwazon w bwè, ou panse w pral touye ènmi w nan, epi se ou menm pwazon an touye ankò. Mwen m pa gen tan pou m nan kont a moun. Chèche yon moun di l sa pou mwen silvouplè si w dakò. M pa gen tan. M pa gen tan pou m nan lahèn. E m mande w, m mande w, lè w sot la oubyen pandan w la, si w gen yon moun ou te gen hèn nan kè w, padone. Padone pa paske w pè moun nan non, paske w vle delivre. Padone paske w vle libere. Padone paske w vle avanse. La haine, c'est le passé. Se yon bagay ou te fè m, ki fè m pa byen avè w, ki fè m ènmi avè w. E m pa ka klouwe lavi m sur le passé. Fò m avanse. Mon frè, menm si w pa prè pou w padone m, mwen m padone w. Menm si w pa vle reponn, m ap salye w. Paske moun mwen dwe ye a, fò m ye l. Mwen menm, si Letènèl di m fò m woule atè devan yon moun pou m ka antre nan destine m, m ap woule, m woule, m woule, m woule, m woule ankò. M pa konn pou menm, mwen ret nan gwo kòlèt ou. Ret nan gwo kòlèt ou. Sa w dwe ye a, fò w ye l. A sa te fè m desann devan w. A sa te fè m mande w padon. Epi kont la fini. Granmoun yo di kont long. Se de moun ki fè l. Legliz yo paralize. Gen de lè moun y ap chante nan menm gwoup, yo pa zanmi. Poutèt bagay ki te pase. Fò sa fini jodi a. Pa demen non, jodi a menm fò l fini. Ou met lavi w chita sou le pase twòp. Yon bagay moun te di sou ou, bliye l. Pa menm rakonte moun li. Paske lè w rakonte moun li, li blese w. Dabò, tout sa k blese w, pa kite moun vin pale l avè w. Ban m yon amèn nan legliz la, ban m yon amèn nan legliz la la. Tout sa k te pase k bloke w, ki blese w, pa kite moun tounen sou li avè w. Paske ki sa k pase? Lè w te blese, yo tounen sou li avè w, blese a, blesi a renouvle. Se pou voye l nan 2 Korentyen 5, 17. Les choses anciennes sont. M pa bezwen tounen sou dosye sa ankò. Li twò ansyen. Alelouya. E sa k fè, la femme de Lot pa t ka rantre. Amèn, li pa t ka rive kote yo di li, malgre l pa brile, li pa kankannen nan Sodòm ak Gomò, men l pa rive kote zanj la voye l la. Ki sa k fè sa? Gon mizangad zanj lan bay Lò ak fanmi l. Èske nou sonje sa l te di? Ale, sa l te di ankò? Ale, pa gade, pa vire zye. Gen bagay fò nou soulinye, wi. E nan Lik, Jezi di, Souvenez-vous de la femme de Lot. Se pou nou sonje bagay Lò a, madan Lò a. Yo di w ale, nenpòt bwi w tande, pa vire je. Ah, chache yon moun di l sa pou mwen, preche l, preche l, pale avè l, di ale, pa vire je gad dèyè. Hey! Pa vire je gade dèyè. Sa m vomi, m vomi l nèt. Sa m kite, m kite l nèt. Leve men w kriye glwa! M kite dyab, m kite dyab nèt. M kite maji, m kite maji nèt. Lemonn dèyè do m, lakwa mwen pa. Pou sa lemonn fè nou, nou p ap tounen ladan l ankò. M tande kèk moun ap pale de yon Jameson Innocent ki te chante Seyè mwen. Ki ankò? Seyè nou apwoche. Gen moun ki di se paske l pa gen ankadreman. Gen moun ki di se legliz ki pa bon. Valè moun ki kontinye ap chante pou laglwa de Dye. Si nèg la sonje lemonn, li tounen nan lemonn, a fèk gade l, mwen m la pi rèd. M la pi rèd. Ou tounen nan lemonn paske ou pa t fonde. Dabò e chen k tounen al manje sa l vomi. Se moun ou ye, ou pa gen dwa tounen nan sa w te ye avan. Èske m jwenn 3 amèn nan bò sa a la, en? Bagay ou kite ou pa gen dwa tounen ladan l ankò. Ya. E la, yo di madan Lo, a tout Lo, ale! Pa vire je gad dèyè. Kisa k te pou sove madan Lo? Li dwe konsantre l, premyèman pou l sonje pawòl sa a. Se lòm gon pwoblèm frè Jackson. Sa yo di w pa fè a, se li w anvi fè. Menm lè w te timoun. Bagay paran w sere pou w pa wè l la, ou anvi al fouye pou w konn sa l ye menm. Pòt yo fèmen yo di w pa antre a, ou anvi al fouye pou w wè sa k anndan pòt sa a menm. Nou anvi wè. Madan Lo ap mache pou l ale nan mòn nan pou l sove lavi l. Epi l tande kout loraj ap gwonde nan Sodòm ak Gomò. Dife ap tonbe. Madanm nan vire je l gade dèyè. Menm kote l gade, m kwè jiskaprezan madanm sa a ka kanpe la toujou. On stati de sèl. Ret dwat. Li tounen zonbi. Li pa ka avanse ankò. Nan vire je gad dèyè. Lè pastè a vin la, l di w konsa, bliye sa k dèyè w, gade devan w. Se nan byen w yo ye. Lapè Bondye avè w, kretyen. Sinon, w ap tounen yon stati. W ap viv, ou egziste. Yo wè w la, men w pa ka itil tèt ou anyen. Se dèyè w kondane w, pase w kondane w. E kisa madanm nan sonje konsa? Bib la pa di. Men petèt, fanm atache a mèb, gen dwa se mèb yo. E Lo te yon gran nèg. M gen pretansyon madanm sa gen dwa te gen kabann a rimòt. Li sonje yo. Gon seri de fanm, yo pap vin legliz bonè non, nan mèb yo rete. Siye mèb. Madanm nan gade dèyè. Medam e mesye, menm si lemonn te bon, te bon pase legliz, pito m la. M pa bezwen lemonn ankò. M pa bezwen plezi lemonn ankò. M devan, m devan. Dabò, olye m ta fè bak, m ta pete, m ta pito pete kouri pou m rive kote Lesenyè vle al avèk mwen an. Bliye sa k dèyè w, gade devan w. E Jezi di nan Lik 9, 62, m pa sonje si nou konn tèks sa, moun ki mete men nan chari a, kreyòl la di nan yon travay, epi ki vire tèt gade dèyè, moun konsa pa pwòp pou wayòm syèl la. Pastè, menm si fidèl pa konprann ou, n ap avanse pi rèd. W ap dirije, frè Jackson, frè Murat, menm si yo pa janm apresye w, avanse. Paske e pase w ap pase. Gen kote w ap frape, frè, se staj w ap fè, wi. E pa la w ap rete, non. Gen de ti klas lekòl dimanch yo ba w jere. Se staj. Èske gen moun ki avèk mwen la, en? Se yon staj w ap fè la, wi. Pou w ka rive nan plen ministè w, men e pa la w ap rete, non. Kounye a, men ou menm k ap tann onè, k ap tann sètifika donè e de merit, k ap tann apresyasyon, ou dekouraje, ou fè kout san, w kite sa, ou fin rive. M pa nan gad dèyè, m ap avanse. Nenpòt bri m tande, m ap avanse. Pale mal, m ap avanse. Kritike, m ap avanse. Sa Lesenyè di m nan, se li pou m fè. Rester consacré, concentré en se portant vers ce qui est en avant. Dabò, m devan, m devan nèt. Fè dyab tande sa, di m devan, m devan nèt. Dabò, depi yon moun bezwen rale w desann, se anba l anba k fè l bezwen rale w desann. Moun k anlè, se menn bò pou w moute. Moun ou wè k ap rale w desann nan, se anba l ye, li vle desann ou. E m te di w sa plizyè fwa, lè yon moun vle desann ou, evite moun sa a. Paske Bondye vle kontinye moute avè w. Jean Chrysostome, yon pwisan predikatè, misye di, le coureur ne s'arrête pas à regarder en arrière pour voir quel espace déjà parcouru, mais il porte les yeux en avant sur l'espace qui le sépare du but. À quoi bon de contempler ce qu'il a fait s'il oublie ce qui lui reste à faire? Gade sa Jan Chrysostome di. Kourè a p ap chita ap gade espas li deja pakouri. Dabò, lè w ap kouri nan yon kous a pye, si chak kote w rive w ap gad dèyè pou w wè distans ou soti, ou p ap rive ankenn kote. Se pa distans m soti a pou m kontanple, se rès m rete pou m pakouri a. Se li pou m fikse. Medam e mesye, ou pral, pa egzanp, nou gen moun Bèlvi, ou pral Bèlvi, ou sot Pontanbou. Menm si w te wè w rive Wòch Karèt, Wòch Karèt, si w ap kalkile kantite tan w gentan mache, w ap dekouraje, w p ap rive Bèlvi. Se wè kote w prale a, bliye kote w soti. E la, lavi se yon konba li ye. E konba se nan sistèm de panse nou ye. Nan Romen 12, li di, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Menm si w ap di tonbe dyab, plonje baka, si sistèm panse w pa renouvle, ou pa gon kote w prale nan lavi w. E la batay la chita. E gen moun k ap gade w, vizaj ou byen bèl, epi nan panse w nan konba. Se pa de twa moun k ap viv la k nan konba. Medam e mesye, kisa sa ap itil ou si w ap kontanple le passé epi w bliye kantite tan e distans ou gen pou rive? Gade sa yon lòt chante, li di, distans m rive, m santi m pa ka tounen ankò, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Donk, byeneme, tout moun ki gen rega yo fikse vers le passé, John Kennedy di, tous ceux dont le regard est tourné vers le passé, le présent sont certains de, alors, ou le présent sont certains de rater l'avenir. Prezidan John Kennedy, ban m reprann. Prezidan John F. Kennedy, oubyen Fitzgerald Kennedy, misye di, tous ceux dont le regard est tourné vers le passé ou le présent sont certains de rater l'avenir. Tout moun rega yo fikse sur le passé et le présent, avni moun sa yo rate. Paske yo fokis yo sou pase ak prezan. Medam e mesye, Bondye di w nan Joël chapitre 2, m ap repare tout sa chini yo te gate, tout sa krikèt yo devore. E m pral, amèn, m ap repare miray yo kote yo fann. M ap beni pèp mwen an. Se sa Bondye di. E maten an, m deklare tout ane w pase nan vi w, se pou w rejwenn yo ankò nan non Jezi Kris. Tout ane gaspiye, ane w te dwe kontan, ane w te dwe abiye, ane w te dwe manje, ou pa manje, se pou Bondye ba w yo sèt fwa la valè dans le nom de Jésus Christ. Leve men w kriye glwa! Gen yon lòt ki chante l di, sa se yon pwofesi. Sa l di ankò? Ki gen pou rive si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira, elle s'accomplira certainement. Gen bagay Bondye di w, menm si w wè l pran tan, l ap fèt kanmenm. Bondye pa janm prese, sa k ekri a fò l fèt. E m vin di w maten an, ou mèt kwè m byeneme, c'est la parole de Dieu. Sa Bondye te di w la, l ap fè l kanmenm. Tout tan w te kriye yo, ou pral kontan nan plas kriye a. Tout tan w pa t ka dòmi yo, Bondye pral fè w dòmi. Tout desepsyon pral chanje an resepsyon. E m deklare, kantite tan w pèdi nan lavi w, se pou Bondye ba w sèt fwa lavalè, sèt fwa lavalè, sèt fwa lavalè, sèt fwa lavalè, sèt fwa lavalè. Tout sa dyab pran nan men m, ou pa bezwen pè, m ap pran yo ankò. E m ap pran yo, m ap pran yo avèk benefis. Tout tan dyab te fè m kouche nan kabann ak maladi, m ap repran yo ankò ak benefis. Se pou Bondye ba w fòs san parèy maten an. M di se pou Bondye ba w fòs san parèy maten an. Ke Bondye ba w fòs san parèy maten an. Ke Bondye ba w fòs san parèy maten an. Ke Bondye ba w fòs san parèy maten an. Leve men w di, au nom de Jésus. Tout sa dyab te vòlè nan men m. Jodi a menm, pa lafwa, pa lespri, mwen vin chèche yo. Rache yo, mwen vin chèche yo. Rache l, mwen vin chèche yo. Mwen vin chèche yo. Di, au nom de Jésus, tout afè m dyab te vòlè, mwen pran yo sèt fwa lavalè. Au nom de kiyès? Au nom de kiyès? Leve men w dwat. Kote w ye a? Ou pa ka fè tout vi w ap kriye. Ou pa ka fè tout vi w ap kalkile sou sa k pase. Gen yon bagay tou nèf Bondye pral fè nan lavi w. E m wè l nan wout l ap rive. Gen yon bagay ou poko janm wè ou pral viv nan lavi w. nou m wè l ap rive. Gen nan nou ki viv li nan dòmi deja. Li nan wout, men l ap rive sou ou. Ou pa bezwen dekouraje. Alelouya! On jou ap gen manje, ou bay moun manje, ou p ap kriye pou manje ankò. On jou ap gen rad pou prete moun, w ap gen rad pou bay moun, ou p ap kriye pou rad ankò. Èske w kwè sa? Leve men w kriye glwa! Glwa a Jezi! Alelouya! Cessez de pleurer sur le passé. Je vais terminer avec cette illustration. Fè yon ti chita. Gen yon dam ki gen mari l mouri e mari l kite l avèk kat pitit. Aprè kèlke jou, dam nan repran chemen mache, reprann chemen lavi. L ap vann. L ap pwomennen, l ap vann. Gen de moun ki di, madanm, tankou se yon kè fè ou genyen. Lotrejou lè w fè lanmò ou gentan ap vann. Lotrejou lè ou fè lanmò ou gentan nan komès. Tande byen wi. Lotrejou ou fè lanmò e ou gentan nan komès. Madanm nan reponn, mari m ale, l ale, m gen kat pitit pou m okipe. M pa kab kriye sou mari m k ale. Men sa yo rele bliye sa k dèyè a wi. Byenneme, m ap di w sa jodi a, tout sa k pase w pa ka repare l, bliye l. W ap konprann sa m di a wi, tout sa k pase w pa ka repare l, kisa ou fè? Si w pa ka di bliye, ba l vag. E ou pa, depi ou pa ka repare yon pase, se sòti ladan l, bliye l. E sa raple m tou istwa yon frè yo rele frè de Leon nan sèzyèm syèk ki a tradui Labib an espanyòl. Lè sa a, Spanish yo pa t dakò sa. Yo pran misye, yo mete l nan prizon. Li fè kèlke zè an prizon, pastè Eddy. Nan demen, c'était un professeur. Nan demen, misye tounen nan klas pou l al travay. Epi tout etidyan reyini, menm sa k pa t konn vin nan klas. Y ap tann frè de Leon ki pral rakonte yo peripesi l pran nan prizon an, mizè l pase nan prizon. Frè de Leon pran baton krè l, li di, kòm nou te wè nan dènye kou nou te fè a, jodi a n ap kontinye. Frè de Leon pa rakonte ankenn sa l pase nan prizon. Pri sa k pase? Prizon an pa t dous, prizon met dlo nan zye l, pa nan rakonte moun istwa sa a. Gen moun legliz menm temwanye l pa konn temwanye non. Li di w l gon temwanyaj se tray li l vin rakonte. Lè w ap temwanye e pa tray ou vin rakonte, ou vin rakonte les bienfaits de Dieu. Lè w ap temwanye, il est une question de venez, ede m non, venez contempler les œuvres de l'Éternel. Gade, gade, Bondye fin delivre w epi w kontinye ap di moun yo ede m priye. Byeneme m te malad, Bondye mete m sou de pye, mwen di Bondye mèsi. E maladi sa k te nan kò m nan l ale. Menm si m santi yon ti rezèv, mwen konnen l ale, l ale nèt. M pa nan plenyen. Sispann plenyen sou lavi w. Dyab kontan lè w ap plenyen. E m santi gon kantik ki di sa, mwen pa pou plenyen, soufrans ni bezwen. Kris te avèti m, sa gen pou l vini. Li p ap dire lontan. Woy! Fò m pale avèk yon moun nan bò sa a. Nan sa w ye a, li p ap dire lontan. Byento! Alelouya! Dlo nan zye w la p ap dire lontan. Byento! Imilyasyon pa dire lontan. Byento! Pale mal pa dire lontan. Byento! E sa k fè m vin di w maten an, alelouya, babay a tout zanmi k ale. Depi yon zanmi ale, Bondye gen yon zanmi tou nèf l ap ban mwen. Ou ale, m pa pral mande w poukisa w pa zanmi m ankò. M poko janm rann moun sèvis sa a. Ou te sou mwen, ou pa sou mwen ankò, zafè gade w. M sèlman konnen m pa fè w soufri, m pa fè w tò. Dabò, gen yon tan pou chak bagay. Gen de moun ke Bondye retire nan lestomak ou, ou tounen nan li, w ap soufri poutèt sa. Paske gen moun, e Bondye menm ki dekole l sou ou. Kè l pa pwòp. Gen de zanmi w genyen ki pa vle wè pwogrè w. Avan Bondye leve w pastè, li dekole w ak moun sa a wi. Paske gen moun lè w ap temwanye l pa kontan non li menm. Li t ap tann pou w ret nan menm sitiyasyon an. E byeneme, m vle w konnen sa l difisil moun ou t ap soufri avè yo pou w leve avan l pou l kontan. Fò moun sa a konvèti anpil lè w t ap soufri a yon moun nan menm dimansyon e pou w leve avan l. E sa fè gen moun, ou pa wè menm nan Biden gen moun ki bon nou oblije pa di moun sa. Menm si se moun legliz li ye. Men ou menm pran pòz frè levanjil ou, gentan anonse bòn nouvèl. M bon, frè lè w rive lòt bò gen moun se lè w rive lòt bò la konnen w te rive. Veye anwo, veye anwo. Anhan. Babay a tout zanmi k ale. M pa nan chèche w. M regrèt sa. Alelouya. Samyèl ap kriye pou Sayil. Samyèl ap lamante pou Sayil. Paske Bondye rejte l. Bondye di Samyèl, cessez de pleurer sur Saül. Jiska kan w a sispann kriye pou Sayil? Wa a m jwenn li. M jwenn yon nouvo wa. M jwenn yon nonm selon kè m. M jwenn yon nonm ki fè m plezi. Pandan Sayil ap kale wès, Bondye gentan gen yon David. E m vin di w, sa vle di, chak pòt ki fèmen, Bondye gentan ouvri yon lòt pòt pou ou. M toujou di kretyen yo sa, pa goumen ak pòt ki fèmen. Gen kote w ap travay, yo revoke w, di Bondye mèsi. Avan w te pèdi travay la, Bondye kite yon lòt travay pou ou. Gen de lè l pa menm vle w al travay a moun ankò, men l vle w kreye biznis pa w. Èske gen moun avèk mwen la a nan legliz la a? Gen de lè yo mete w deyò nan yon chanm kay, Bondye vle w fè kay pa w. M regrèt sa pou Jozye ki t ap kriye pou Moyiz. Bondye di Jozye, sispann kriye pou Moyiz. Leve, se ou k pral bay pèp la Kanaran kòm eritaj. M vin di w sispann kriye pou sa ki pase. Sispann kriye pou moun k ale. Sispann kriye pou defi w fè. Gen yon bagay tou nèf Bondye pral fè nan lavi w. Sispann kriye pou pèt ke ou fè. Gen yon bagay tou nèf Bondye pral fè pou ranplase l. Dabò, Bondye gen kontwòl tout bagay. Bondye gen kontwòl tout sitiyasyon yo. Bondye gen kontwòl tout sa ki pase nan lavi w. Alelouya! M pa gen tan pou m plere sou sa k pase nan lavi m. Chak jou m ap kontanple le futur. Chak jou m ap kontanple destine m. Alelouya! Mwen pa pou plenyen soufrans ni bezwen. Kris te avèti, sa gen pou l vini. Menm si wout la long, m ap rive. Alelouya! M ap lite pou m rive laba. Amèn wi, kote ki gen lapè, lajwa. Alelouya! Mwen vin di w maten an, sa ou pase pa ka anpeche w rive. Sa w pase pa ka anpeche w rive. Avan Sayil tonbe, David gentan la. Avan zanmi sa ale, gen yon nouvo zanmi k ap tann ou. Avan w pèdi lajan, Bondye gen yon lajan l kite pou ou. Avan moun sa pa ede w ankò, gen yon lòt moun Bondye met sou wout ou. Leve men w kriye glwa! M ap di babay avèk menm pastè k pa bezwen m ankò. Paske gen de lè menm pastè konn pa bezwen w, gen yon lòt pastè k ap tann ou a bra louvri. Pa kriye pou anyen. Chache yon moun di pa kriye pou lavi. Pa kriye. Pa kriye. Ou menm ki renmen mennaj la ale. Gen mennaj ki ale, se Bondye ki delivre w anba l. Wi, di Bondye mèsi pito. Di Bondye mèsi pito. Paske se yon kwòk li t ap ye pou ou. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Dabò, lavi w sou kontwòl Lesenyè l ye. Pa gen anyen k ka rive nan lavi w si Bondye pa dakò l. E tout sa k rive w ap sèvi w yon leson. Tout sa k rive w ap ba w yon temwanyaj. E m santi gen moun ki pral temwanye la grandè de Dye. Bondye pral ba w yon temwanyaj. Bondye pral ba w yon temwanyaj si w pa gade dèyè, ou gade devan. Gen yon bagay tou nèf li pral fè nan lavi w. E maten an mwen deklare nan non Jezi, pon ki te konekte w avèk lepase a, se pou pon sa a tonbe jodi a. Mwen di pon ki te konekte w avèk lepase a, se pou l tonbe jodi a. Pon ki te konekte w avèk ansyèn vi w la, se pou l tonbe o non de! Leve kanpe, bravo, kriye alelouya! Leve men w pi wo pase tèt ou. Leve men w pi wo pase tèt ou. Ou menm ki te gen dlo nan zye w akoz di pase. Mwen pwofetize sou lavi w. Jodi a, se pou dlo sa a koupe nan non Jezi Kris. Wi, wi, se pou l seche. Bon, m mande Bondye pou l ba w lajwa nan plas tristès. Amèn. Pou l fè, amèn, pou l fè tristès ou a tounen kè kontan. Nan kantite tan w t ap kriye, se ri pou w ri kounye a. Et je le déclare dans le nom de Jésus. E mwen mande w, Bondye, ranplase maladi pou l ba ou sante nan plas maladi a. Yes! Leve men w kriye glwa! Fè deklarasyon sa a, di, Seyè, nan non Jezi Kris de Nazarèt, m ap fè deklarasyon sa a. M ap fè deklarasyon sa a. Tout sa k te lye m avèk lepase, se pou yo tonbe jodi a. Tout mantalite ki te klouwe m nan lepase, mwen deklare, se pou yo tonbe jodi a. Se pou yo tonbe jodi a. Se pou yo tonbe jodi a. Leve men w di, o non de Jezi, tout alyans paran te fè sou non m dan lepase, jodi a menm, mwen renonse avèk yo. Mwen brize alyans sa a. Leve men w dwat, di, o non de Jezi, tout kontra paran te fè sou non m nan tan ki pase, sa m konnen, sa m pa konnen, mwen kraze kontra sa a. M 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 kraze kontra sa a. Leve men w. Gen moun ki nan sal la la, ki di w gon movèzespri k ap vin poze w kesyon, paske papa w te bòkò, granpapa w te bòkò. Mwen deklare se pou dyab la pa rekonèt ou ankò apati de jodi a. Lè l vin chèche w, se pou l pa wè kay ou. Se pou ènmi an pèdi wout kay ou. Se pou l pèdi adrès kay ou. Se pou l pèdi adrès kay ou. Di o non de Jezi, tout pon ki te konekte m ak dyab nan fanmi, jodi madi a menm, pon an tonbe, pon an tonbe, pon an tonbe! Menm jan pastè a sot di, kite men w leve. Aprè yon tèl deklarasyon, ènmi an ki te konn ap vin atake w sou fòm towo bèf, chyen, kabrit, moun, se pou l kanpe lòt bò rivay, lòt bò ravin nan, se pou l pa ka rive lakay ou. Se pou l ap gade w de lwen pou l pa ka antre nan lavi w. O non de! Leve men w di, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare sou lavi m jodi a, tout espri pase ki te lye m ak mizè, mizè manman, mizè papa, mwen renonse avèk yo. Di o non de Jezi, tout espri ki te konekte m avèk fanmi ki fè m ap soufri, mwen brize relasyon sa a. Di o non de Jezi, mwen deklare soufrans papa m te pran, se pa pou mwen yo ye. Mwen deklare maladi k touye manman m nan, e pa li k ap touye m. Di mwen deklare o non de Jezi, espri kansè ki nan fanmi pa gen dwa sou lavi m. Di m deklare espri povrete ki nan fanmi mwen, ki nan granparan m yo, yo pa gen dwa sou lavi mwen. Leve men w dwat, kriye alelouya! Leve men w epi fèmen zye w. Gade yon priyè Lesenyè di m fè. Gen yon seri de moun ki konekte avèk labitasyon. Chak fwa yo dòmi, yo toujou nan lakou demanbre, nan lakou lakay yo, kote yo te fèt. E chak fwa yo fè rèv sa a, gen yon defisi yo fè. Swa yon san koule sou yo, swa yo fè yon pèt. Leve men w dwat. O non de Jezi de Nazarèt. E si w nan sal la, ou santi w twò lwen, ou ka vin devan, vin devan. Jodi a, n ap dekonekte w avèk labitasyon. Kay twa chanm, n ap dekonekte w avèk kay de chanm. Pye mapou, pye figye nan gran lakou ki te kidnape lavi w, klou klouwe sou non w. Pandan priyè la, se pou klou sa rache dans le nom de Jésus de Nazareth. Se pou l rache o non de Jésus de Nazareth. Wi, apwoche, ou menm ki klouwe nan labitasyon, ki gen yon san k ap koule sou ou chak fwa w fè yon rankont nan dòmi. Si w pa la, leve men w kote w ye lakay ou a. Si w la, apwoche pi devan. Alelouya! N ap dekonekte w avèk pase sa jodi a. Se amèn, amèn. Se pou tout bagay vin tou nèf pou ou dans le nom de Jésus-Christ. Se pou tout bagay vin tou nèf pou ou nan non Jezi de Nazarèt. Alelouya! Yes! Gen moun la ankò ki nan foul la. Plizyè fwa, yo dòmi, yo wè y ap mache nan yon rak bwa, yo pa janm jwenn wout pou yo soti. Si w nan sal la, vin pi devan. Se yon espri ki fè w ap tatone, ki bloke pwogrè w, vin pi devan. Nan non Jezi de Nazarèt, apati de jodi a, se pou w jwenn wout pou w travèse. Se pou w jwenn wout pou w travèse. O non de! Yes! Leve men w dwat devan letwòn. Di o non de Jezi. Nan midi sa a, mwen renonse ak tout espri giyon, espri pichon ki te bloke lavi m nan fanmi, nan granparan. Jodi a menm, mwen deklare m pa eritye ak dyab ankò. Di sa avèk lafwa, m pa eritye ak dyab ankò. Di sa avèk lafwa, m pa eritye ak dyab ankò. Di m pa eritye ak dyab ankò. Epi fè deklarasyon sa a, di o non de Jezi, tout dyab ki te bloke dosye m, dife sou ou, dife sou ou, dife sou ou, dife sou ou. Tout espri demon ki te bloke sante m, mwen pase w lòd jodi a. Soti nan kò m. Soti nan kò m. Yes, m santi gen nan nou k pral gen yon nouvo depa nan sante nou. Se pou gon sante tou nèf jodi a. Se pou gon sante tou nèf jodi a. Maladi kwonik ki la lontan nan kò w, malgre konprime w pran, te fèy, medikaman, li la pi rèd. Ke Bondye opere w jodi a. E w a sezi wè menm si m fin ale la, gen moun k ap resevwa operasyon pandan nwit sa a. Wi, sa k te anndan w, sa dyab te lage anndan w, se pou yo soti pa ba, soti pa wo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Ou menm ki nan Jilbè, konekte, nenpòt kote w ye nan mond la, konekte, dans le nom de Jésus de Nazareth. Leve men w dwat, di au nom de Jésus. Tout espri maladi ki te chita nenpòt kote nan kò m, jodi a menm, mwen pase w lòd, soti nan kò m. Epi frape kò w, di soti nan kò m. Yes, frape kò w. Yes. Ou menm ki pa ko gen maladi ki te revele, mete yo deyò. Sa k te nan wout k ap vini, mete tout deyò. Se pou libere nan non. Ayayay. Gon moun ki te gen yon doulè nan do, se pou doulè sa l fè wout li kounye a. Leve men w di soti nan kò m. Ou menm ki gen pikotman, ou menm ki gen migrèn nan tèt, li gen yon tèt ki pa janm pase, malgre konprime w pran, malgre, ayayayayayayay, akitakamakata, alelouya! Malgre sa w pran pou l pase, li pa janm pase. Jodi a, Bondye di l libere w de tèt fè mal sa a. Li libere w de doulè sa a, de migrèn sa k te nan tèt ou a. Epi leve men w dwat, di, au nom de Jésus de Nazareth. Tout espri ki te pot maladi nan san m, deyò! Espri ki pote maladi nan trip mwen, deyò! Espri ki pote maladi nan pye mwen, deyò! Espri ki pote doulè nan gòj mwen, deyò! Leve men w dwat. Fè yon ti desann li. Leve l ankò. Pran fòs. Fè yon ti desann men w. Leve l ankò. Nan non Jezi Kris, pandan men w leve, mwen deklare tout sèkèy ki t ap prepare pou antre nan fanmi w, depi e pa Bondye ki te pwograme l, se pou l tounen al jwenn mèt li nan non Jezi de Nazarèt. Wi, m di se pou l fèt nan non Jezi Kris. Se pou l tounen al jwenn mèt li nan non Jezi Kris. Tounen al jwenn mèt ou! Ayayay! Tounen al jwenn mèt ou! Tounen al jwenn mèt ou! Tounen! Ah! Leve men w dwat! Gon espri ki te pwograme yon aksidan sou lavi yon moun la. E ou gen pou viv sa m di w la paske w ap manke fè l. E w a temwanye la glwa de Dye. Men m kòmande nan non Jezi Kris. Espri sa ki ta pot aksidan nan fanmi w nan nou bloke l jodi a. Amèn, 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 amèn. Nou bloke l jodi a o non de Yes. E m kòmande nan non Jezi. Tout maladi nan zye, maladi nan bouch, maladi kansè, kansè nan gòj, nan vant, nan lestomak, nan tete, kansè nan san, nan ren, nou met tout deyò nan non Jezi Kris. Espri k t ap lage moun atè, atansyon, nou met tout deyò o non de, ayayay, espri k, amèn, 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 espri k pote sik, ki fè sik moun ap moute san rete, o non de Jezi de Nazarèt, nou mete l deyò, ayayay, amèn, amèn. Gade yon revelasyon Bondye ban m. Gen plizyè moun ki nan sal la la ki pèdi pwa yo, ki pèdi gram yo. Se pa pwa sa w te gen, ou ap piti. Soti nan kote w ye a, vin kanpe la pito. Moun ki ap piti sou pye. E apati de jodi a, se pou vyann ou tounen ankò. Moun ki pa, amèn. Moun ki se pa pwa sa yo te gen. Y annik wè y ap piti sou pye. Vin la, vin la, vin la, vin la. O non de Jezi, se pou vyann ou pouse ankò. Se pou vyann pouse sou ankò. Tout vye lespri, maryonèt pye chèch, soti sou madanm sa. Espri demon ki t ap souse dam sa, soti sou lavi li, soti sou lavi l. Se pou vyann pouse sou li ankò. Se pou vyann pouse sou madanm sa. O non de Jezi, se pou vyann pouse sou madanm sa. Se pou vyann pouse sou lavi l ankò. Se pou vyann pouse sou li ankò. Tout vye dyab ki t ap souse san pèp Bondye a. Alelouya! Nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò. Frape men w legliz la, frape men w legliz la. O non de Jezi, tout vye lespri ki t ap souse san madanm sa, deyò! Deyò! Alelouya! Vye lespri nan fanmi, lespri sik, tansyon ki t ap souse san madanm sa, nou mete w deyò. Se yon vyann pouse sou li ankò. Ke vyann pouse sou li ankò. Ke vyann pouse sou li ankò. Ke ay! Tout vye lwa Li te fè atak nan dòmi, li t ap souse li, mete w deyò. Jodi a w ap lage l, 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 jodi a w ap, ayayay, jodi a w ap lage l, jodi a w ap lage l. Oh, ayaka lamakota. Alelouya. Au suprême nom de Jésus de Nazareth. Tout vye lespri giyon, nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò, nou mete w deyò. Gen libète pou dam sa. Nou mete w deyò. Gen libète pou lavi l. Gen libète. Ayakota maota. Gen libète pou lavi l. Au nom de Jésus. Au nom du sang versé. Alelouya. Espri k t ap souse san w, ki t ap souse kò w, nou mete l deyò. Espri mò, espri zonbi, deyò, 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 deyò. Tout vye dyab nan fanmi. Alelouya. Marinèt pye chèch, lenga, nou mete w deyò, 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 nou mete w deyò. Leve men w kriye glwa! Alelouya! Epi kounye a fè priyè sa. Di au nom de Jésus. Tout maladi ki te nan wout pou antre lakay mwen, fè bak. Yo pa menm bezwen rive. Di au nom de Jésus. Espri kansè, espri fibwòm, espri ilsè ki te nan wout pou antre lakay mwen. Au nom de Jésus, fè bak. Ou pa menm bezwen rive. Ou pa menm bezwen rive. Ou pa menm bezwen rive. Epi kriye alelouya. Mete de men w sou tèt ou kounye a. Au nom de Jésus de Nazareth, par la puissance qui agit en nous, Dieu peut faire infiniment au-delà de ce que nous demandons ou pensons. Mwen deklare ke des rayons ultraviolets travèse sal sa. Des rayons de gloire travèse espas sa. Poze men ou, chè Seyè Dye, sou men chak grenn moun ki la. Kèlkeswa vye maladi ki te nan tèt moun, nan kò, depi nan mitan tèt rive nan pla pye, se pou Sentespri griye yo. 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 Ayayay, ayayay. Moun k ap fè egzamen, doktè pa janm wè sa l genyen. Apati de jodi a, m deklare libète pou lavi w. Libète pou lavi w. Glwa a Jezi Kris. Glwa a Jezi. Libète pou lavi w. Sentespri touche. Nou touche moun ki fè atak kansè nan pwostat. O non de Jezi Kris. Se pou Sentespri griye maladi sa a. Doulè nan senti, doulè nan do, do cho, do frèt. Amèn, amèn, amèn. Moun ki gen boul nenpòt kote nan kò l, kite Bondye beni w, kite men w sou tèt ou la. Moun ki gen boul nenpòt kote nan kò l, boul nan do, boul nan kou, boul nan gòj, boul akita kapakata. Alelouya! Kèlkeswa kote boul la ye, boul nan lenn, boul, amèn, glwa a Jezi. Boul nan pye, nenpòt kote l ye, timè ki t ap fòme, Lespri Bondye arete w, li mete w deyò. Glwa a Jezi de Nazarèt. Gade nou atake w, tout espri ki pote maladi nan lavi pèp sa a, ki pote maladi, doulè nan vant, espri ki pote tifoyid, ki pote, amèn, malarya, espri ki pote akita kapaka. Alelouya! Kèlkeswa tip espri a ki pote doulè nan tete goch, ki fè moun nan gen tete k ap grate l, glwa a Jezi, lannuit lè l ap dòmi, li pa ka dòmi. Gen moun la, chè Seyè Dye, ki te gen yon bèt ki te mòde l, depi lè sa l gen yon doulè nan kò l. Glwa a Jezi. Kounye a m mande ke Sentespri pase nan sal sa, touche, kite men w sou tèt ou wi madanm, touche, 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 touche moun ki nan live la, moun chè Seyè Dye, ki devan reseptè yo, ki gen yon doulè, amèn. Pandan n ap priye la, chè Seyè Dye Toupisan, gen yon moun ki gen yon zye grate, amèn, manman l te mouri avèg, amèn wi, li gen grann li ki te tonbe avèg, men m deklare ke Sentespri rache maladi sa, rache, rache maladi ereditè sa, maladi kwonik sa, amèn, nan zye, amèn, o non de Jezi Kris, nou deklare maladi sa pa ka ret nan kò madanm sa ankò, dans le nom de Jésus. Pè, gen moun la gon enfeksyon ki pa janm pase, li gon enfeksyon nan san, yon enfeksyon nan mat, amèn wi, nan vajen, yon enfeksyon nan pati jenital ki pa janm pase. Mwen kanpe sou non Jezi, le lion de la tribu de Juda, celui qui tient l'épée et qui décide des combats. Lè l pale, letènite anvayi. Amen. Gloire à Jésus. Celui qui dit, venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé la, Alléluia. Il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Mwen deklare nan midi sa, au nom de Jésus-Christ, tout démon ki te chita dèyè kou moun, ki bay doulè nan kou, nou mete yo deyò, nou mete yo deyò. Pandan men pèp sa sou tèt li a, nou deklare tout doulè nan bib rachidyen, doulè bò, amen wi, bò tèt dwat, bò tèt goch, se yo pa ka ret nan sal la, se yo pa ka ret nan legliz la, se yo pa ka rete nan kay la. Au nom de Jésus, gloire à Jésus. Moun ki gen yon bò lou nan kò l, k ap trennen, alelouya, n ap lapriyè, Sentespri, arete tout movèzespri ki pote maladi nan kò pèp sa. Dans le nom de Jésus, Christ était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, et le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Sentespri, rache maladi nan tèt. Sentespri, rache maladi nan venn tèt. Rache doulè, doulè nan gòj, doulè, amen, amen, amen. Rache doulè nan zòrèy. Seyè, moun gen moun la ki fè vye maladi nan zòrèy. Li gen yon maleng nan zòrèy li ki pa janm ale pandan priyè a. Se pou l resevwa gerizon, resevwa gerizon, resevwa gerizon dans le nom de Jésus. Gen moun la, chè Seyè, li gen yon blesi nan lestomak li. Tout doktè l pase, li pa jwenn gerizon. Men chè Seyè, nou konnen non w se Yahweh Rapha. Ou geri nou de tout maladi, maladi enkirab, maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi kwonik, maladi ereditè. Papa, se medsen yo ki pa gen solisyon yon maladi ereditè. Men Letènèl, ou konn geri maladi ereditè. Tout moun la gon sik k ap maltrete yo, se pou yo jwenn libète, jwenn libète, jwenn libète, jwenn libète, jwenn libète, jwenn libète. Chak moun ki nan sal la, alelouya, glwa a Jezi. Gon maladi k ap touye fanmi nou, mwen retire l ladann. Amèn, amèn, amèn. Moun ki branche nenpòt kote, swa sou taksi moto, swa nan machin yo, swa nan lopital, nan prizon, Letènèl pase, Letènèl pase, ravaje, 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 ravaje. Ayayay, chè Seyè Dye Toupisan, gen moun ki nan sal la, ki malad, se yon movèzespri ki lage maladi a nan kò li. Pandan n ap lapriyè, nou deklare tout movèzespri ki bay maladi nan vant, ki bay maladi anba vant, ki bay maladi nan trip, ki bay maladi nan jenou, nan pye dwat, nan pye goch, ki bay maladi nan do, nan senti, ki bay maladi nenpòt kote nan kò. Amèn wi. Gen moun ki gen pikotman. Amèn wi, nan tout kò yo. Ou santi yon bèt ap mache tankou yon koulèv, tankou yon krapo. Libète, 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 libète. Seyè, pèp sa pa ka soufri ankò. Pèp sa pa ka mache lopital ankò. Nou deklare tout vye bwat konprime, alelouya, te moute byen wo. Se pou Sentespri kraze yo. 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 Dans le nom de Jésus de Nazareth. Pè sen. Kèlkeswa moun ki nan sal la, kèlkeswa moun ki nan live la, kèlkeswa moun k ap tande radyo a, k ap manje l, yon maladi k ap wonje l, se pa gen solisyon. Men chè Senyè Dye, nou konnen w se medsen an. Ou geri maladi enkirab, ou geri kansè, ou geri lèp, ou geri sida, ou geri fibwòm, ou geri kis nan ovè, pikotman k ap manje moun nan tout kò, moun ki kouche k pa janm ka dòmi lajounen, li an sante, lèswa, amèn, gon maladi k ap manje l. Lajounen, li an sante, lèswa, li gon maladi k ap manje l. Lajounen, yakoula maka, yaka, alelouya, yite kebaho, ayamakomahata. Lajounen, li an sakomakata. Lonje men w kounye a legliz. Lonje men w dwat. Amèn. M santi gon operasyon k ap fèt. Nan non Jezi de Nazarèt. Tout movèzespri ki te kenbe sante moun, nou mete w deyò. Ou p ap ka ret nan sal la ankò. Deyò. Deyò. M wè lespri kansè k ap pete kouri. Deyò! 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 Espri ki pote fibwòm, deyò! Espri moun pa ka konprann, medsen pa ka konprann, deyò! Ou p ap ka ret nan lavi pèp sa ankò. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou tout moun konnen Jezi n ap sèvi a pa nan tonbo, men li vivan. E li vivan o syèk dè syèk. Se pou tout moun konnen Jezi n ap sèvi a, se li ki pi gran medsen. Se li ki pi gran, alelouya! Se li ki pi gran medsen, pi gran matematisyen. E m deklare tout sa doktè, tout sa medsen pa ka fè, se pou Jezi fè l nan sal sa. E tout vye sèpan ki te plòtonnen anba vant moun, ki te plòtonnen nan senti, ki te plòtonnen nan tèt, nan kou, nou met tout deyò o non de Jezi. Se pou pèp sa libere, libere de tout doulè o non de Jezi. Gen moun ki nan sal la, gen moun chè Seyè ki byen lwen, ki santi lavi yo mare avèk yon kòd. E m deklare, kòm lespri n'a pas de frontière, lespri n'a pas de limite, lespri n'a pas de borne, tout kòd ki mare, se pou kòd yo pran dife. Tout kòd ki mare, se pou yo pran dife. Tout kòd ki mare, se pou yo pran dife. Au nom de Jésus de Nazareth, sois libre. Leve men w dwat kounye a. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Leve men w di, Senyè, pete pòt la. Mete m deyò. Di, Seyè, pete pòt la. Mete m deyò. Mete m deyò. Mete m deyò. Kounye a, si w gen yon doulè nan kò w, kote l ye a, lokalize l. Si w gen yon doulè nan kò w, kote l ye a, lokalize l. Mete yon men w sou li. Epi leve lòt men anlè. Pa okipe w de moun. Gen operasyon k ap fèt nan lavi w. Ou menm ki devan live la, ou menm ki nan peyi etranje, m pral di w yon bagay, menm si w pa gen doulè nan kò w, ou konn yon fanmi w ki malad, e ou konn kote l malad la, poze men w. Poze men w. Pa gen distans espirityèl pou lapriyè. Poze men w pou yon fanmi. Poze men w pou pitit ou ki te lakay. Poze men w pou mari w ki te lakay. Poze men w pou madanm ou ki te lakay. Se yon maladi ap soti anba men w. Yes, men l ap fèt kounye a. Men l ap fèt kounye a. Men l ap fèt kounye a. E se pou Sentespri opere w. Se pou Sentespri opere w. Wi, tout vye doulè ki te nan kò madanm sa a, deyò! Ke Sentespri opere l. Ke Sentespri ba l libète. Ke Sentespri geri l totalman. O non de Jezi, tout moun ki fè ak de fwa, glwa a Jezi, ki te konsantre pou yo resevwa libète yo, jodi a menm, Sentespri konfime l, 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 Sentespri konfime l. Ayayay, operasyon sa se pou l bloke. O non de Jezi, papye sa ki te gentan siyen, o madanm sa al opere a, se pou operasyon an bloke, se pou operasyon an bloke, se pou operasyon an bloke, se pou pa wè maladi sa ankò. O non de Jezi, ke yo pa wè l ankò, ke yo pa wè l ankò, ke yo pa wè l ankò, ke yo pa wè l ankò. Disparèt deyò! O suprême nom de Jésus de Nazareth. Au suprême nom de Jésus de Nazareth. Epi leve men w kounye a di mèsi Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Epi leve men w dwat. Leve men w kounye a fè yon balanse l. Tout vye kòd ki te mare sou non anba G. Se pou kòd sa yo pran dife nan non Jezi Kris. Wi, m deklare se pou yo pran dife nan non Jezi Kris. M deklare se pou yo pran dife nan non Jezi Kris. Tout vye klou ki te klouwe sou non w, se pou yo rache dans le nom de Jésus Christ. Tout sa yo te fè sou non w nan kafou, nan simetyè, nou gate yo, nou rann yo san zefè nan non Jezi Kris. Pèp sa a se yon pèp ki beni, se yon pèp ki beni, anyen pa ka modi w ankò. Se yon pèp ki beni w ye, anyen pa ka modi w ankò. Ou menm yo te lave men, yes. Ou menm yo te lave men w. Ou gen lontan ou pa ka kenbe lajan. Se pou lajan tounen nan men w ankò, sèt fwa lavalè. Se pou lajan tounen nan men w ankò, sèt fwa lavalè. E m kòmande, se pou semèn sa yon semèn de gerizon, yon semèn de libète. Leve men w pou yon kri devan Leseyè, yon kri de jwa, yon kri de gerizon, yon kri de libète. O non de.